Kòman sa k gen isi? Kòman? Yo Wendy. Anfèt, men, ou konnen gen bagay, men. Nou pa ka fè way nou, men. Nou blanch la, men. Nou pa ka fè way menm nou, men. Nou pa ka fè way menm nou, men. Yo, wè, depi avan yè m mal manje, men. Nou pa pran menm nou, men. Yo fè manje lakay la, m ka fin okipe pou mwen, men. Pa pran way menm, yo fèb, men. Yo wè. Mare pòch devan. Mwen elimine pòch devan, frè, pou grangou, frè. Yo, m blanch, frè, m blanch, m blanch, baz, m blanch. Donk, wè, m gentan panse se lakay ou la m pral jwenn ti graten an. M blanch, frè, m blanch, m blanch, men. Mwen m panse on bagay, si w kontan bagay pou mwen la, ban mwen sa. Ban mwen. Fè way, men. Pa dwa fè sèman, m vin la, m panse se on bagay ou pote ban m la. Wè, m gentan fè sèman, men. Èske m gen, m panse m blanch, men. Bon, kòman manman w pa la? Non, men. Pèsonn pa la, non, se pa la, non. Ki menm pwoblèm avè m. Pito moun mwen yo te mouri, jan m wè a la, papa. Moun yo, moun yo pa voye ban m non, men. Pa gen. Frè, fèb. Di m pa manje, men. Pwoblèm an. Kòman sa k gen isi? Pa pwoblèm gen, gen moun ki ka gen nan kòb li, wi. Enben, sa w fè, ou prale? Kòman? Pa dwa fè sèman, m. Manman w. Mesye.